Gwo nouvèl, moun anm yo, byenvini. Se sou TAC 509 ou konekte. Nenpòt kote ou ye, depi w se Ayisyen, ou dwe konn tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, layike, pataje videyo a pou travay la kapab avanse. Zanmi pa w, Fouco. Malgre tout tristès ak lapenn k ap travèse chak polisye nan moman, men yo toujou kenbe menm angajman ki se sèvi ak pwoteje. Medam, matmwazèl e mesye, lapolis arive mete anba kòd jenn gason sa n ap gade la ki rele Pepe, youn nan asasen ki te touye pastè Borel Geneste nan Okay nan dat ki te 27 janvye 2020 an la. M pral eksplike w kijan lapolis arive depoze lapat sou li. Chay sot sou tèt, li tonbe sou zepòl. Medam, matmwazèl e mesye, jounen jodi a la menm, ansyen prezidan peyi Dayiti, yon ansyen prezidan jiskaprezan ki chaje moun dèyè l, ki te kreye pati Lavalas, Jean Bertrand Aristide, nan yon diskou ke l t ap pwononse e nan yon gradyasyon yon ekip jenn gason ak jenn fanm k ap gradye nan medsin, li te gen chans fè deklarasyon sa, kote l di, Le bonheur d'Haïti dépend des héros et non des zéros. Les zéros aiment la dictature, mais les héros préfèrent la démocratie. Ewo bare zewo, dixit Jean Bertrand Aristide. Medam, matmwazèl e mesye, m pral ba w diskou a sou 2 ti chèz paske sitiyasyon an konplike. N ap kontinye. Jodi a la menm yon polisye tonbe anba bal bandi nan otèl Aris. Men nou sonje dènyeman la te gon polisye ki te mouri nan otèl Revelasyon. Donk sa k pase ki fè polisye sa yo ap mouri nan otèl konsa? Èske fanm ki avè yo a pa konplis? Gen koze wi, de tout fason ret konekte. N ap kontinye medam, matmwazèl e mesye, an palan de pastè, jounen jodi dimanch la a la a, nou konnen tout moun sou tansyon, tout moun sou presyon, tout moun ap panse pou yo wè kisa yo te kapab fè pou yo retire Ayiti nan sa l ye la a. Ebyen pastè Mako li menm te tou pwofite voye yon mesaj piman bouk e soti nan silans li, li deklare tout pastè ou wè k ap fè mach, Donk yo tout konplis nan sa k ap pase nan peyi Dayiti. E l deklare, li menm, jou gon manifestasyon kote tout pèp la ap leve, yo ap soti avèk chèn moto, chèn bekàn pou yo bat André Michel, pou yo bat Youri Latòti, pou yo bat nèg ki nan pouvwa a, se nan manifestasyon sa l prale, puiske se yo menm ki lage peyi a nan sa l ye jounen jodi a, paske se zafè pòch yo ap regle, se pa zafè pouvwa. Men, tout pawòl bon pou pale. An pasan, jounen jodi a menm fè 3 zan depi Vladimir Legagneur, yon jounalis ki te pati pou yon repòtaj andedan Gravin, ebyen aprè sa yo ta pral jwenn kò l se kochon k ap manje l, men jiskaprezan poko janm gen anyen ki di. Yo pran rès kò a, yo al fè ADN ansanm avè l, donk jiskaprezan yo pa di kisa k pase. Donk, nan sans sa, peyi Dayiti, mwen fè w rezime, e rezime sa, se kisa? Qui vivra verra, qui mourra kakara apre. Paske, apre w fin mouri, m pa kache di w, se sof Bondye ki kapab ba w jistis. Rale ti chèz ba w, chita, Fouco zanmi pa w, pral ba w tripotay yo nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Zanmi pa w Fouco. Donk maten an la nou te bay yon devinèt e devinèt sa te trè enteresan ki se, M mèg, m gen yon sèl je, men travay m fè lou pou pote. Anpil moun te kòmante e sa te fè m plezi anpil e repons lan ki se egwi. Krik krak, men devinèt w ap gen pou chèche repons lan pou nou tanpri souple. Fòk ou leve rad mwen pou kapab wè bote m. Fòk ou leve rad mwen pou kapab wè bote m. Pa ezite kite repons pa w la, sa ap fè nou plezi anpil. M renmen lè fanatik mwen yo kòmante e m renmen tou lè nou like videyo a. Pa janm bliye fè sa e pa bliye tou pataje l, sa ap fè m plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen, Ansyen prezidan peyi Dayiti a, Jean Bertrand Aristide. Jounen jodi a la menm, ebyen ansyen prezidan peyi Dayiti a, Jean Bertrand Aristide, voye yon gwo mesaj bay tout dirijan kote l deklare: Le bonheur d'Haïti dépend des héros et non des zéros. Les zéros aiment la dictature, mais les héros préfèrent la démocratie. Ewo bare zewo. Ann tande diskou Jean Bertrand Aristide, n ap vini avèk kòmantè yo talè konsa. COLONIA, Colonia virus. Et donc, du 29 février 2004 à nos jours, la descente aux enfers se poursuit. Rappelons-nous l'histoire des rats cohabitant pacifiquement avec des souris dans une cage. Ils ont dévoré toutes les souris, et ceci aux yeux des chats dont vous suivrez les regards. Plis sewòm patriyotik la kontinye mache nan san nou tout Ayisyen ki renmen Ayiti, plis n ap antann nou pou nou delivre peyi a. Le bonheur d'Haïti dépend des héros et non des zéros. Medam, matmwazèl e mesye, pou m reponn ansyen prezidan, m ap rete lèt konsyans vètè a Blaze One pou m bay repons, pou m fè kòmantè pa m nan. Ak tout respè m, tout onè m, m ekri n yon lèt ke m potko vle pibliye. Nan non tout Ayisyen k te vote n pou te fè n pi briye. Obligasyon mwen konsène paske m pa t vle pou n bliye evazyon pèp sa se nou k lakòz richès tè sa fin piye. Nou rezime tout sa k eksplike povrete, tout sa k vle di san fyète peyi m se kote pòv rete. Nou wè depi se plen pòch yo chwa fasil abize, lage geto nan zigzani kot lespwa l majinalize. Aristide, prèt katolik ki rezon ki te fòse de m pa janm bliye premye diskou w lè banyè w te FNCD. Tout pèp la t ap mache dèyè w e w te gen mwayen chanje vi l nan salte a, nan chomaj men pouki w pa t eseye tande kri l men se vre yon chèf diktatè pran desizyon l san kouraj men Titid pouki w te lese w dirije pa antouraj ou se lidè karismatik la ti pè k te pou masiv la eli demokratikman par le pèp se te avivwa an 2001 monte restitisyon montre w aktif Pèp la di w lakoz li pran mato lajan kooperativ san rann kont, zam simaye ki bay geto plis chimè, men w te vle ti nèg gen respè menm lè nan ba n konn vi limyè, boujwa admèt tout krim k ap fèt defèt tout kriz se pou leta, malgre w tounen w chanje konsèp pa t anpeche w pran koudeta, si lavalas yo ka trayi desann figi bay ti boujwa se paske w manke karaktè ak yo w pa t dwe bati pouvwa. Paw paw paw! Houhou! Fouco! Hatchap! Ye ye ye! Yeah! Nou wè Fouco konn trap! Parese! Medam, matmwazèl e mesye, ebyen, menm jounen jodi a, ansyen prezidan an deklare, Aujourd'hui, le monde fait face au coronavirus, mais nous autres en Haïti, faisons face au coloniavirus. Il nous faut une révolution d'amour. C'est l'amour fou qu'est l'ami fidèle tendre. Alléluia! Nous avons en Jésus-Christ. Jodi a se dimanch, beni nanm ou, semèn nan pral kòmanse. Toujours prêt à nous entendre, à répondre à notre cri. Il connaît nos défaillances, nos chutes de chaque jour. Alléluia! Quel amour, wi. Nou bezwen fou revolisyon damou. Mesye Jean Bertrand Aristide, kenbe la. Bondye wè nou tout. N ap vini, wi. Men m konnen jijman Bondye a pa twò lwen. Peyi Dayiti gen pou l delivre anba nou. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen jounen jodi a la menm, lapolis nan Okay arive depoze lapat sou bandi sa n ap gade la ki rele Pepe. Donk Pepe li menm se youn nan asasen ki te touye pastè Geneste nan Okay nan dat ki te 27 janvye nan mwa ki sot pase yo la. Donk, ou konnen, lè w touye yon pastè, pastè yo pa timoun piti, lè y ap antere yo, Lespri Sen antere ansanm avè yo, kanmenm! Priyè ap fè chemen l, e sesi pastè a li menm, l ap jwenn jistis li. E jounen jodi a la menm, malgre sa lapolis ap pase, yo demoralize, m pa kache di w, tout moun fistre de sa k ap pase nan peyi a. Jounen jodi a la, men, yo stil toujou kenbe angajman yo. protéger et servir. Donk, mes chers policiers, policières, bon kouraj e pa panse nou pou kò nou, popilasyon ansanm avè nou, Fouco ansanm avè nou, tout fanatik Fouco yo ansanm avè nou. Mwen renmen nou anpil e nou sou kè m, m pap janm lage nou. Wi, lapolis fè yon kou, men jounen jodi a la menm medam, matmwazèl e mesye, jenn gason sa a, ebyen medam, matmwazèl e mesye, 2 polisye viktim ladan yo youn mouri nan otèl Petyonvil ki rele Aris. Donk sa k pase daprè enfòmasyon ki ta arive jwenn nou, nou sonje dènyeman la te gon polisye ki te tonbe nan otèl Revelasyon sou wout Dèlma a, men fanm ki t ansanm avè l la te soti Lèzetazini. Jounen jodi a ankò jenn gason, bèl ti gason pòtan sa, bèl bouch wòz, bèl bra nen, kèt ti nèg la soti pou l sedui m wi. Kwè se zen. Donk, bèl ti gason sa, byen pòtan k ap sèvi peyi a, ebyen yè swa li arive jwenn lanmò l, daprè enfòmasyon ki arive jwenn nou. Donk, se on fanm ki soti Lèzetazini ki desann pou te vin marye, donk mesye yo tout ap degaje yo pou yo jwenn rezidans, pou yo kite peyi a, ebyen se menm sitiyasyon sa ki rive jenòm sa jounen jodi a, e li ki te pase nan revelasyon an, plis ke lè lapolis te debake, Lòt eleman an te mouri, ajan USGPN nan, se yon fanm ki te soti aletranje vin marye avè l. Jounen jodi a, enfòmasyon ki arive jwenn nou, se ke jenn gason sa tou, se yon fanm ki desann vin marye ansanm avè l. M panse ke dcpj li menm ap ouvè yon ankèt prese prese pou l ba nou eksplikasyon, paske medam yo pa ka ap soti aletranje epi depi yo desann, vin polisye ap tonbe. Sa sa vle di? Donk, èske fanm sa pa konplis? Sa se youn. Èske fanm sa li menm li pa gen mari l ki fè se polisye sa l vin chwazi pou fè vin fizye ti jenn gason an? Donk, an se sans, mwen espere ke enstans konsène yo, pli presizeman dcpj, ap pran responsabilite l pou l bay popilasyon an repons avèk sa k pase nan otèl Aris, paske se yo menm ki la, ki chaje pou mennen ankèt, pran kwa w epi degaje w ba nou eksplikasyon paske nou bezwen konnen ki sa k pase medam yo, ki sa k pase medam Lèzetazini yo, sa fè 2 fwa sa repete, sot Lèzetazini vin marye epi polisye ap tonbe, èske se polisye yo k pa gen chans? Donk de tout fason, ann kontinye ankete. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen aprè tout sa k ap pase nan peyi la, pou yo rache polisye, ansyen prezidan pale, polisye ap tonbe, ebyen Jodi a menm pastè Marco yon pastè ki vrèman fame, kòm jounen jodi a se dimanch, ebyen anpil legliz t ap fonksyone avèk dlo nan je avèk tristès. Nan moman sa, pastè sila te tou deside voye yon mesaj piman bouk bay tout nèg opozisyon, tout pastè ki t al fè manifestasyon, e sesi pouvwa tou, paske jounen jodi a, li pa nan kesyon de opozisyon, li pa nan kesyon de pouvwa, s on kesyon de ann sove peyi. Pastè Marco ale manifestasyon. Lapè Bondye avè w. M vle di w, ou s on sitwayen tande. Ou s on sitwa. Ou wè si pastè yo te konn pran pozisyon pou twòp fatra k gen nan lari a, si yo te konn pran pozisyon paske nou pa gen kouran. Lapè Bondye avè w. Gen de pozisyon si yo te konn pran, ou wè lè yo te pran pozisyon pou masi madi a, li t ap gen plis sans. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Paske antanke moun nou dwe viv tankou moun. Èske nou pa dakò avè m? Antanke moun nou dwe viv tankou moun. Lapè Bondye avè w. Si w al la Sendomeng w ap wè ou p ap viv non. Ou kreye men ou p ap viv. Lapè Bondye avè w. E w wè fatra li vin nan sistèm anpil moun. Ou konn nan machin w ap pase Kwabosal, ou pa ka respire, ou wè moun nan chita sou li l ap manje. Sa se sistèm li vin abitye avè l. Lapè Bondye avè w. Ou pa wè gen de timoun, ou pa janm mete kote k gen mikwòb, lejou l desann la, kò l leve bouton. Men sa k fèt ladann nan, li mèt dòmi ladann li pap gen an. Gen bagay nou pa ka aksepte. Lapè Bondye avè w. Di w poukisa pastè Marco poko fè yon ti pile beton an? Paske m wè moun k ap fè manifestasyon yo, nèg opozisyon ki nan mitan yo an se pou yo te koupe do yo a kout frèt tou. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Nan sa peyi a ye la, li pa bezwen ni opozisyon an, ni pouvwa a. Nou bezwen yon lòt sosyete. Konbyen moun la ki dakò avè m? Konbyen moun la ki dakò avè m? Nou bezwen yon lòt sosyete. Bon, wè nèg opozisyon yo, menm nan radyo m pa ka tande yo. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Paske se byen mal a pèd pawòl. Lapè Bondye avè w. Retire pouvwa, mete opozisyon sa se menm bagay. Mwen menm m pa vle wè ni opozisyon, ni pouvwa, youn pap fè anyen. Lapè Bondye avè w. Nou bezwen yon lòt sosyete. On lòt ekip moun k ap panse, k ap panse pou peyi, men se pa moun k ap vin vòlè met nan pòch. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Ou wè mwen menm mwen reve yon manifestasyon, men wè pou pèp la mache a chèn bekann, lè l jwenn a Andre Michel, men bra, lè l jwenn avèk Youri, men bra, lè l jwenn a Beauplan, men bra. Lapè Bondye avè w. Lè l jwenn a nèg pouvwa yo, men bra, nou tout te la. Nou tout te la. Lapè Bondye avè w. Si yo fache ya vin kote m. Leve de men w, kriye alelouya. Kriye alelouya. Kriye alelouya. Nèg k ap defann vant, k ap defann pòch, men p ap defann peyi. Nou bezwen moun ki pou defann peyi. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Nou bezwen moun de refi. Kisa mwen vle di? Moun de refi, se pa paske m byen avè w pou m wè wout w ap fè a pa bon pou m antre ladan l. Lapè Bondye avè w. Mwen byen avè w men lajan sa a m p ap manje l. Lajan sa a m p ap manyen l paske l mal fèt. Lapè Bondye avè w. Ayiti bezwen lòm de re, moun k ap refize sa k pa bon. Èske w dakò avè m? Imajine w, ou pran tan w pran san w al tranpe dwèt ou nan lank ou vote on senatè w vote on depite. Y ale nan palman li chita la chak lwa pou vote konbyen milyon l pran, apre sa lè bagay la pa bon pou li, li desann nan lari a l pral li al nan manifestasyon. Ou sanwont, pèp la ta, woy! M poko, pèp ayisyen mezanmi, konprann non sa k ap pase a. Paske lè bagay la te bon pou ou a, m pa t janm wè w desann vin anba pou vin nan manifestasyon. Men poukisa kou pouvwa w fini an, kou yo koupe sous la, ebyen sa w fè, ou vin manifeste tou paske entèl se diktatè, te kwè w te nan pye a tou, sa k pase? Jounen jodi a se pa ou k ta sipoze desann vin anba la pou w ap vin manifeste ansanm avè nou puiske nou te ba w yon misyon, nou te ba w yon responsabilite, kisa w fè avè l? Jounen jodi a anpil ansyen depite, anpil ansyen senatè ap twite, ap voye monte, donk poukisa? Ou mechan tou paske w konn sa w fè, ou konn ki valè lajan peyi w manje, sispann pran pèp la pase l nan maka. Nou konprann. Donk, medam, matmwazèl e mesye, jounen jodi a menm fè egzatteman depi ansyen jounalis sa a, Vladimir Legagneur li menm li disparèt. Pandan l te pati l al fè yon repòtaj nan Gran Ravin andedan Matisan, ebyen sa k pase yo pa janm wè l. Lè yo ta pral jwenn rès kò a se kochon k t ap manje l. Donk, kisa ankèt yo di? Ki rezilta ADN yo bay sou kò a ke yo te jwenn nan zòn sa a? Jiskaprezan, poko janm gon eksplikasyon ki ka bay sou dosye jenn gason sa ki te tonbe. Donk, an se sans, m ap redi l ankò, qui vivra verra, qui mourra cacara. E pa pèdra non, cacara. Sa vle di, depi w bat, w al mouri nan peyi Dayiti, m pa kache di w y ap foure dosye w nan tiwa. Konbyen fwa w tande yo pale de dosye Mèt Dòval la? W fin mouri, ou mouri nèt. Depi w mouri, ou mouri nèt. Depi w mouri tou ou antò. Lesansyèl se kanpe batay, bat pou pa mouri. Jounen jodi a sa fè nou mal, sa fè nou tris, polisye yo mouri. Men, e nou menm, paske jounen jodi a san yo koule pou peyi a kapab gen sekirite. San yo koule pou nou kapab viv nan lapè. San yo koule pou dosye ensekirite, kidnapin sa ki t ap fè n monte maswife pa dèyè. Men apre sa, kisa nou menm nou fè? Èske n ap toujou rete dè kacho nou? Èske n ap toujou rete dè telefòn nou ap voye monte? Men non! Li lè li tan pou n pran yon desizyon. Puiske lè a rive pou ke Ayiti li menm li soti nan sa l ye. Pandan ensekirite ap frape nou pa bò isit, ebyen Lawisi li menm kontinye ap fè presyon pou ke li vin eseye fòs li nan peyi Dayiti, li vin fini avèk sa k rele ensekirite a paske li deja prè pou l bay èd li avèk Leta ayisyen pli presizeman lapolis pou kapab trase e mete tout bandi nan wòl yo, mete sa ki pou anba kòd anba kòd, sa ki pou lib pou lib, sa ki kapab sikile nan peyi a pou yo kapab sikile san kè sote. Men Lèzetazini li menm, li kanpe an kwa puiske Lamerik apatyen o Ameriken. Nou konnen, jounen jodi a, medam, matmwazèl e mesye, Larisi se youn nan peyi ki ba w posiblite pou w etidye sa w vle. Donk ou ka etidye bonm lakay li, wè sa m di w la, ka aprann fè bonm epi lè w vin ann Ayiti, ou eksploze. Vwala! Nou konprann men Lèzetazini gen de opsyon, gen de metye ke w p ap kapab aprann, men Larisi li menm li ba w posiblite pou tout. E maten an la, nou sonje m te eksplike nou zanmitay peyi Larisi ansanm avèk peyi Dayiti se yon relasyon, se te yon zanmitay ki la depi sou prezidan Bway. An se sans, kisa otorite yo ap di puiske nou konnen dènye desizyon an se nan men yo l ye, èske l ap chwazi pran èd pa Lèzetazini an oubyen Larisi? Moi je préfère bleu blanc rouge. Na degaje nou chwazi, n ap konprann. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, kòm ensekirite a vrèman ap sakaje nou pa bò isit, ebyen, èks senatè Youri Latortue twite kote l deklare, La pnh est une institution démocratique. Elle a commis des bévues que j'ai toujours critiquées. Cependant, face au péril comme militaire et ex-commissaire divisionnaire, je mets mon expérience à disposition du leadership policier dans la lutte contre le banditisme. J'attends le signal. Quel signal w ap tann nan la a? Ayy! Siyal pou ede kiyès? La pnh. Ou kwè se koze, mesye? Èske w wè de koze, mesye? Nèg yo te la nan palman an. Oh, Jezi Kris, sa ti pèp la fè ap peye. Jounen jodi a, medam, matmwazèl e mesye, sa k ap pase nan lapolis la pwouve egzakteman, fè tout, pwouve e fè tout moun wè ki sa ki peyi Dayiti a. Paske jounen jodi a, ou pa ta ka konprann, pou ansyen senatè se sa w vin kanpe w ap di, tandike gon pakèt dosye louch yo met sou do w. Bagay yo pa fasil, men delivrans lan lwen toujou wi. Men l ap rive kanmenm. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen gon gwo ensidan ki pase nan Tigwav. Nan Tigwav, gen yon papa ki gen 2 pitit fi, donk imaj yo nou pap ka poste yo sou chanèl la, men bagay la parèt vrèman tris, donk nou pèsòn poko konn kisa ki te pase papa, èske se manje l te rive yon moman li pat ka bay timoun yo, oubyen èske se lavi chè a, oubyen se lavi di lamizè ki t ap trakase l jiskaske l arive fon krim odye konsa. Ebyen, papa sa leve l pase kòd nan kou tou 2 timoun yo, li pann yo apre sa, li pann tèt li. Donk, an se sans n ap tann otorite yo pou yo konnen kisa yo ap fè e chèche bon e fè bon jan ankèt sou dosye sa pou n konnen kisa ki lakoz ke papa a touye tèt li e non sèlman sa tou li touye tou 2 timoun yo. Mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Se te yon plezi, yon jwa pou mwen pou m te pote tout enfòmasyon sa yo pou ou. Mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki bay sante, ki bay lavi, ki bay pwoteksyon paske l se Bondye toupwisan. Mwen renmen w anpil, non pa m se Fouco. Bonjou, bonswa tout moun. Orevwa, n ap kwaze nan lòt videyo. Tchaw tchaw! M ranmase pakèt mwen, kòz abitan pa mize lavil. M prale, men m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou bonswa tout moun, n ap kwaze nan lòt videyo. Orevwa.